Nan dènye asiz nasyonal sou kalite edikasyon an nan peyi Dayiti, rezolisyon yo mande plis tablo nimerik, plis itilizasyon zouti nimerik yo nan anseyman an, sa ki dwe pèmèt nou fè yon pakèt pa nan zafè edikasyon. Prezidan òganizasyon Haïti Futur la, Madam Josette Brufat Thomas, ap batay depi lontan pou enplantasyon tablo nimerik nan sal klas yo, akote anpil lòt aksyon pou chanje fason aprantisaj la ap fèt nan peyi Dayiti. Apre premye emisyon nou te reyalize avè l, jodi a nou pral fè bilan travay la e wè ki posibilite peyi a genyen pou pèmèt li fè pa jeyan sa a. Medam, mesye, zanmi toupatou, bonsoir e byenvini nan emisyon ki bay moun ki panse ledikasyon lapawòl la. Aksyon Edikasyon. Manika, lè sa a w ap bwote dlo toujou? Ki lè w pral lekòl menm? Lekòl? Sa k ta mouri kite sa pou mwen? Marenn mwen pa voye m lekòl. Marenn ou pa voye w lekòl? Men, ou gen dwa pou w al lekòl, pou w ka etid tèt ou demen ak patisipe nan aktivite peyi w. Oh! Jan m ta renmen patisipe nan aktivite peyi m. Ah, ou wè sa? Fò w konnen, konstitisyon an mande pou tout timoun al lekòl. Ou konprann? Marenn ou pa gen dwa pou l kenbe w lakay li, pou l pa voye w lekòl. Fò l voye w lekòl. Mezanmi, li pa bon pou n kenbe timoun yo pou fè sèvis kay nou sèlman. Fò n voye yo lekòl tou. Lekòl se avni timoun yo nan sosyete a. Radio éducative, la tribune de l'éducation. Yon lòt fwa, medam, mesye, bonsoir e byenvini nan randevou chak semèn Radyo Televizyon Edikativ la, Aksyon Edikasyon. Ane sa a fè nou 25 an sou ekran an. 25 an depi n ap sèvi kominote a e nou pran angajman pou nou kontinye sèvi w. Madam Josette Brufat Thomas ki alatèt Haïti Futur ap travay pou ankouraje petit antrepriz nan valorize aksyon pwodiktè ak atizan yo, fè pwomosyon atizana lokal yo epi fè pwomosyon edikasyon nimerik la nan peyi Dayiti. Se yon dam ki gen anpil kouraj ak detèminasyon. Kolaboratè nou Oscar Joseph gen privilèj resevwa madam Thomas pou wè kouman travay la ap mache e kouman pwojè tablo nimerik la ap blayi sou teren an. Madam Thomas, m ap di w bonswa, byenvini nan emisyon Aksyon Edikasyon pou yon dezyèm fwa. Se avèk plezi n ap resevwa w nan emisyon sa a. Donk mèsi Oscar, mwen menm tou m byen kontan vini, epi m byen kontan vini, petèt nou gen kèk bon nouvèl pou n pote fwa sa a ankò. Donk m byen kontan vin di pèp ayisyen an sa nou pote pou yo. Ok. Alò rapidman m konnen ke sa fè yon bon bout tan depi w te vin nan emisyon an. Gen anpil moun ki pa konnen kisa Haïti Futur la ye. Èske rapidman ou ka fè yon prezantasyon de Haïti Futur pou moun yo? Haïti Futur se yon asosyasyon ke mwen menm mwen fonde depi 1994, donk sa fè 20 tan ane sa a, n ap fete 20 tan an. Epi donk Haïti Futur li entèveni, li gen 3 objektif. Li gen objektif dabò edikasyon, donk se pou sa ke aprè tranblemanntè a nou gen yon gwo pwogram edikasyon nou rele edikasyon nimerik ki itilize teknoloji tablo nimerik pou l fè peyi a avanse, pou l fè yon edikasyon de kalite. Dezyèm objektif la, li rele antreprenarya. Antreprenarya se ede antrepriz ayisyèn pou yo kab ranfòse kapasite yo, pou yo kab ekspòte, pou yo kab genyen mwayen, pa egzanp, elektrisite pou yo kab mye fonksyone avèk pano solè. Donk nou apiye antrepriz, ti antrepriz ayisyèn. Donk se yon bagay nou fè anpil nan sid la. Epi twazyèm objektif la, se pou bèl kilti ayisyèn nan, pou yo nou kab fè yo konnen li aletranje, epi pou fè menm Ayisyen tou enterese a kilti sa a. Donk se pou sa nou gen de anpil, nou fè anpil ekspozisyon, vant an Frans, nan plizyè vil Lafrans, e tout retonbe yo se pou edikasyon ankò. Ok. Alò, Haïti Futur ap travay sou 3 domèn, 3 domèn kle pou Ayiti, piske pa egzanp, nou konnen atizan nou yo travay anpil, e nou konnen kilti la, sa l reprezante, se pi gwo anbasadè nou genyen nan peyi etranje. Alò, Madam Thomas, m konnen tou nou genyen yon lòt aspè, se apati de lanmò Valencia Mongérard, nou gen bous Valencia Mongérard. Kouman sa ye ane sa, piske Aksyon Edikasyon te resevwa Régine Lafontant, ki te youn nan benefisyè, ki te gentan al etidye, ki tounen. Kouman sa ye ane sa? Alò, bous Valencia Mongérard sa a, pou m raple moun yo sa li ye, se te yon jèn fi ki rele Valencia Mongérard, ki te fè etid li an Frans, nan yon inivèsite ki rele Marne-la-Vallée, se etid ekonomi. Ebyen, fi sa a, li te al fè staj li, lan, li te gen, li, lè l mouri, li pandan tranblemanntè a, li te gen 24 an. Men li te al fè staj li lan yon antrepriz fransèz. Li fè 6 mwa staj, enben, fi sa a te tèlman byen reprezante, te vrèman yon anbasadè pou Ayiti, li te tèlman byen konpòte li, li te briyant, li te byen edike, e li te, donk lè l mouri, lè n aprann mò li, antrepriz lan di nou yo ta renmen fè yon bagay ki pou an non li, kisa n kab fè avèk Haïti Futur. Nou menm, kareman nou di, enben, se kreye yon bous pou onore memwa li. Se konsa depi 2010, bous sa a kreye e li fè se pou yon 2 zan de mastè an Frans lan yon disiplin ekspertiz ekonomik pou devlopman. Donk premye bousyè la jisteman se te Régine Lafontant ki bay gran siksè. Donk jiskaprezan nou sou katriyèm bousye la, se meyè elèv lan inivèsite yo ki bay meyè randman. Donk nou, kounye a la, dezyèm diplome a pral rantre la byen byento, twazyèm nan fèk fini, e katriyèm nan fèk rive. Alò, nou te gen twa fi premye yo, genlè fi yo te pi bon, te sanble bay pi bon rezilta. La a nou gen yon gason ki rive la a. Donk, lan kat bousye yo ki pase deja a, genyen youn ki sòti lan Fakilte dè Syans Ekonomik, Inivèsite Deta, youn ki sòti lan Kiskeya, de ki sòti lan CTPEA, konnen Sant de Teknoloji Aplike. Donk, yo bay bon rezilta, se de jèn moun ki gen mwen de 26 an, epi yo gen kontra pou yo retounen lan peyi a, omwen pou yo fè 5 an. Donk, sa se yon bagay kle, donk yo alèz sou sa, epi an menm tan, yo envesti yo anpil lan aktivite Haïti Futur ap fè, donk pou yo konnen kilti ayisyèn yo tou, pou yo konnen mye kilti peyi yo. Donk, nou gen gran satisfaksyon. E la, kounye a, m tou anonse li, jisko 30 avril, rekritman yo ouvè pou senkyèm bousye ou bousyè la k ap vini, e ke n ap, yo gen rès mwa davril la pou moun ki pa ko voye kandidati yo, pou y al sou sit entènèt Haïti Futur lan, pou yo kab voye. Donk, se yon bous 2 zan, tout bagay pran an chaj, depi biyè davyon an, sejou yo, lojman, tout etid yo peye. Pandan 2 zan. Nou toujou asosye avèk Gwoup Kwasans? Nou toujou asosye ak Gwoup Kwasans, donk yo mèt voye tou ba Kesner Pharel, Gwoup Kwasans. Donk okontrè se lan Gwoup Kwasans ke n ap fè rekritman an la a, ke n toujou fè li. Donk nou toujou byen, se yon konsòsyòm Haïti Futur, Gwoup Kwasans, yon antrepriz ki rele Gwoup Alpha an Frans, epi Inivèsite Marne-la-Vallée. Ok. Madam Thomas, dènyè fwa n fè emisyon an, nou te pale, e se sa ki konsène nou jodi a, se de tablo nimerik yo ke Haïti Futur ap distribiye enpe patou nan peyi a. Gen plizyè lekòl n ap fè eksperimantasyon, pa egzanp lekòl Fon Jan Nwèl, nou nan Kanperen, nou plizyè kote. Pale nou de lè n te fè emisyon sa a ak kounye a, jounen jodi a, ki pa nou fè anplis, konbyen kantite tablo nimerik ke n distribiye e kouman pwojè a ap avanse nan sans sa a. Dakò, Oscar, se avèk plezi, paske anpil, lè nou te fè emisyon sa a, nou te lan debi e bagay yo. Kounye a, se kokennchenn pwogrè ki fèt sou bagay la, epi mwen kwè peyi a tou prè pou sa, paske anpil moun te enkyè, yo te di, depi an Frans, gen anpil moun ki te di, o, Ayiti pa kab prè pou bay sa, paske pa gen elektrisite, gen de moun menm menm ki te di konsa, a, n ap pèdi lajan nou paske timoun ayisyen pa kab sèvi avèk bagay sa. Mwen menm m te twouve m te vekse. Bon, bagay sa yo fè m pi ankouraje tou, demontre ke nou gen dwa pa gen lajan, men nou pa enbesil, non. Nou pa kreten, non. Timoun nan yo, lè m di w sa, lekòl yo gen dwa gen difikilte, men nou pa kreten. Donk, kounye a la a, m gen dwa anonse popilasyon an, lè nou te fèk pale a, nou te lan 30 ekipman n ap mete. Kounye a la a, nou sou prèske 200 ekipman ki deja enstale lan peyi a. Donk, kòm ou di, depi Lèzabriko ganyen, ou ganyen Kanperen, ou gan Fon Jan Nwèl, ou gan Lamontagne de Jacmel, ou gan Lenbe, ou gan Kanj, zòn Mirbalè, ou gan Ench, ou gan Fò Libète, ou gan Wanament, ou ganyen lan tout Nòdwès la tou, tout peyi an kounye a, lan tout zòn Pòtoprens tou, Gresye, Kafou, lan tout peyi a kounye a kòmanse benefisye de eksperyans sa a, edikasyon nimerik la. Alò, sa ki enteresan, se ke lè nou kòmanse, nou kòmanse avèk yon grenn ekipman an oktòb 2010. Lè sa a, pwogram sa a, fò n sonje, pwogram sa a rele Sankore, se pa yon pwogram Ayiti te ladan ditou. Donk se gras a Haïti Futur, lè nou fin wè seyism lan, nou fin wè tranblemanntè a, n al mande ministè afè etranjè an Frans, eseye foure nou lan pwogram nan pou nou benefisye. Ou konnen yo di w se lan diri ti wòch goute grès. Nou di bon, kòm nou gen yon gwo malè k rive nou la a, lè m te gade, m te wè nou pa ka kontinye avèk yon bout lakrè, avèk de vye moso selotèks pou nou wè lè klas yo gen twòp timoun, yo pa kab wè sa k ekri sou tablo a. Nou di, fò n rantre. Fò m di w mwen menm tou, se bagay sa m t ap ansenye an Frans. M ap ansenye nouvèl teknoloji. Donk m te konn graje pou m wè ke m ap ansenye sa ti fransè, epi m wè ti ayisyen yo pa kab benefisye de sa. E nou kapab gen aksè. E nou kapab gen aksè, epi se menm sèvo ke nou genyen an, nou gen menm sèvo ti ayisyen yo, non, gen menm sèvo ak ti japonè, ak ti fransè, ti ameriken. Donk se sèlman aksè pou yo ba yo a bagay sa yo. Donk dikou, Eben, monchè, lè sa a, se te yon pwogram ki dirije pa ansyen minis ki rele Alain Madelin avèk Benamou, yo fè m kado youn, yon ekipman. M rantre avè l nan bagaj mwen. Epi m al nan ministè a, monchè, m di, ministè a te ban m yon bon akèy avèk Telfort ki lan lekòl fondamantal. Li di m konsa, monchè, bagay sa a se yon bagay ki ka fè yon pakèt bagay pou peyi a. An nou eseye wè si nou te kab mete l lan yon EFACAP. EFACAP la se yon estrikti ministè a ganyen. Li voye m Ekòl Fondamantal Aplikasyon, Sant Dapui Pedagojik. Donk li voye m lan EFACAP Mèsan an. Donk nou kòmanse mete e premye enstalasyon sa a. Epi nou kòmanse reyini direktè lekòl. Monchè, nou wè angouman an anpil, li menm plis ke lòt peyi. Epi aprè sa, nou abòde, nou di gouvènman fransè jan bagay la byen akeyi. Epi li di nou ke li kab fè nou kado yon trantèn. Donk li fè nou kado 30 an 2011. Nou vini, konsa nou ale lan ministè a tou, nou travay avèk ministè a. Depi nou rive, nou pran pwogram ministè a, epi nou di, nou pa ka distribye bagay sa yo. Si ou distribye materyèl, ou pa met kontni ladan, se kòmsi ou bay yon fou, ou pa bay manje pou fè ladan. Ou konprann? Se kòmsi ou bay chodyè, epi ou di moun yo, men nou gen chodyè, nou pa grangou ankò. Si w bay chodyè ou pa bay, pa gen manje ladan, moun yo ap toujou grangou. Donk nou di fò n devlope kou ki pou fèt, ki rele kou nimerik, ki pou ale lan materyèl sa yo, lan òdinatè a pou l fè l fonksyone. Epi monchè, se konsa nou adrese nou, nou frape pòt Fondation de France, yon gwo fondasyon, pi gwo fondasyon ki gen an Frans. Yo ban nou lajan, yo ban nou bourad, nou devlope kou syans eksperimantal. Sa se ministè edikasyon nasyonal menm ki di nou, premye kou pou nou fè se syans eksperimantal, paske se sa ansenyan yo pa fò ladan ditou. Epi elèv yo fè move nòt nan egzamen, sètifika. Donk nou devlope syans eksperimantal la avèk yon ekip. Epi toutswit aprè, nou fè ekip sa a vin ede nou devlope ekip ayisyen. Donk, 30 sa a, nou enstale li ak lèd ministè a nan lekòl piblik, lekòl prive, lekòl riral, lekòl ibèn. Nou pa gen diferans, nou menm, nou pa fè diskriminasyon. Epi, monchè, bagay sa a tèlman mache byen, lè nou rapòte nouvèl an Frans ankò, Lafrans di nou, enben, kòm pwogram sa a kounye a, sa se avèk Haïti Futur n ap fè l, nou menm menm, nòmalman, nou dwe travay avèk gouvèneman. Èske nou pa ta kab, nou di ministè afè etranjè, èske nou pa ta kab ede gouvènman ayisyen an gen kèk, gen plis ekipman toujou paske nou ka resevwa? Monchè, nou vini, nou anonse nouvèl la lan ministè edikasyon nasyonal, nou ede ministè a menm fè kourye, prepare dosye. Dosye a ale an Frans, bon rezilta, paske kòm nou te bay bon rezilta ak 30 premye an, bon rezilta, yo voye an mas 2012, 180 ekipman bay. Donk lè 180 ekipman yo rive an mas 2012, donk depi mwa doktòb konsa, nou ede ministè a ankò, Haïti Futur ede ministè a fè yon sòt de patenarya avèk sektè prive, sektè asosiyatif, plis sektè piblik la ki deja lan ministè a. Yo fè yon sòt de patenarya, donk yo fè distribisyon an pou òganizasyon ki gen enfrastrikti ki kapab mete l. Sètensi ke ministè a, nou, pa egzanp, ou gen legliz episkopal, lekòl episkopal yo resevwa 10 ekipman. Ou gen ADEMA lan Nòdwès ki yon asosyasyon k ap travay nan edikasyon, li resevwa 10 ekipman. Ou gen Fondasyon Konp Ayiti, li resevwa 15 ekipman. Donk, tout sa, se yon demach m kab di w ki pa abityèl. Paske Leta pa abitye travay konsa ak prive, ou genyen lekòl kongreganis, ou gen lekòl pwotestan, ou gen lekòl, tout kalite lekòl sa yo, fè ke ministè a di, m mete ekipman sa a dispozisyon lekòl nou, men atansyon, ekipman sa yo se ekipman ministè a wi. Donk, lè gen yon lekòl tou ministè a lan zòn nou, fò nou enkli l, fò nou entegre lekòl sa a pou fòmasyon. Ok, Madam Thomas, an tèm devalyasyon, pa rapò a sa nou eksperimante a, nou te pale de syans eksperimantal, kouman sa ye jounen jodi a? Èske kote fòmasyon pwofesè yo, e kouman yo adapte yo, elèv yo, kouman sa ye, sa nou wè nou menm? Alò, nou menm, sa nou wè nou menm, nou kab di w an gwo, nou wè ke bagay sa a se yon fenomèn li ye, kote sa vrèman mache. Kote l mache, li transfòme non sèlman lekòl yo, sa vle di timoun yo, li transfòme tou relasyon avèk paran, li transfòme relasyon ak anviwònman, paske tout kou yo devlope, yo teni kont de anviwònman timoun yo. Sa vle di timoun yo al nan klas pwomnad. Bon, ou wè kounye a la m ap pale avè w la, youn lan kote bagay la pi reyisi si w moun vle al gade, Se onzyèm seksyon riral de Jakmèl, ki rele la Montagne de Jacmel. Si w al la Montagne de Jacmel kounye a la m ap pale avè w la, w ap jwenn lekòl Pòtoprens k al deja fè echanj, gen 30 timoun lekòl Pòtoprens ki lan vwayaj echanj avèk timoun la Montagne de Jacmel pou y al viv menm bagay sa yo, fè jaden yo, fè bagay konsa. Donk kounye a gen echanj lavil, la montagne, lekòl lavil ki itilize materyèl la. Donk m kab di w konsa ke evalyasyon ke nou kab fè, pa egzanp nou wè lan yon lekòl kote timoun yo te, nou fè evalyasyon, nou wè ane timoun yo pa t itilize tablo avèk ane timoun yo itilize l la, nou wè klas la, tout klas la. Kòm se pa yon bagay k ap fè timoun ki pi fò premye non. Se tout klas la ki pran grad. Tout klas la evolye an menm tan. Se sa k avantaj tablo nimerik la. Paske si w ba chak timoun yon òdinatè, chak timoun sa k kapab ap evolye. Sa k pa kapab la, li dèyè. Tablo nimerik la pa kite timoun dèyè. Donk li fè ke pwofesè a tou, kòm nou fè yon gid pou li, li aprann, ou konnen gen anpil pwofesè ki pa fòme, ki pa fòme pafwa lan matyè l ap ansenye a, enben anpil pwofesè yo tou fòme lan preparasyon kou la, yo tou konnen sa yo pral ansenye. Ok, alò madam Thomas m konnen ke, alò fò n raple tablo nimerik la sitou gen de fwa l sèvi kòm ekran òdinatè. Egzakteman. Sa vle di ke l kapab enpòte lòt kontni ki genyen, donk pa gen yon efò ke pwofesè pa menm bezwen fè, e kapab sèvi kòm yon, m ta di, yon seyans de similasyon. Egzakteman, se egzakteman sa, ou kab sèvi kòm similasyon, ou kab sèvi tou, ou kab pran tou yon imaj ki egziste deja, ou gen, pa egzanp, ou kab fè yon.